Byenveni avèk tout zanmi mwen yo sou chanèl Reginald Louya. Donk nou pot yon si bèl videyo pou ou nou panse kap fè w byen e fè w plezi anpil. Kote ke yon pastè ap pale de ti bèf, èske yon kretyen kapab fè ti bèf pou madanm li ou dimwens pou mari l? Pran yon ti pasyans pou kapab tande videyo a jiska lafen zanmi mwen e pa bliye pataje l. Gen yon kesyon ki pa twò ka pale legliz. Menm pa ipokrizi gen pastè k ladann, gen madan pastè k ladann k ap pran pwòz yo pa konn pawòl sa a, tèlman legliz pran nan espirityalism. Kesyon an se n ap abòde nan emisyon Koze Legliz jodi an, nan ribrik Sa Bib di sa Bib pa di. Nou pral reponn kesyon sa a, Èske Bib la pa dakò fanm fè ti bèf pou mari l? Èske Bib pa dakò mari fè ti bèf pou fanm? Gen timoun k ap tande emisyon an. Nou oblije rete nan mo ti bèf la. Men n konnen mwen menm m pa janm pè pale kreyòl a moun. Èske le soussade des affaires, èske li antibiblik? Èske l anti-evanjelik? Je parle du soussade des choses. Èske la Bible est contre les soussades? Gen anpil mesye anndan legliz k ap pran pwòz zanj yo, poutan yo pran sousad la aleksteryè. Gen anpil madanm anndan legliz ki pran sousad la andeyò di lyen konjigal, ki pran l nan men lòt moun. Se kouto k konn sa gen nan kè an. Se Bondye, kòm legliz pa gen Sentespri ladan l, gen bagay Lespri de Dye te ka revele. Anpil moun anndan legliz pa konprann sa yo rele les deux deviendront une seule chair. Nan okenn sans. Èske yon gason kapab souse pou madanm ni? Èske madanm nan pa ka souse pou mari l? Anpil pastè pwotestan, anpil legliz di non, kòmkwa ti bèf la se peche. Nan Bib pa m nan, nan. Ann ale nòmalman nan Kantik dè Kantik chapit 5 vèsè premye. M pral nan Korentyen 7 la e m pral nan Kantik dè Kantik chapit 5 vèsè premye. Bib la di, se pou nou fè lanmou, moun ki legal yo, legal nan je Bondye, pa nan je Leta. Moun ki lejitim, te m pran mo lejitim nan pito nan je Bondye, moun relasyon yo de Dye, lè m di relasyon de Dye, sa di 1, Dye rantre nan konsepsyon relasyon an, amèn. 2, se Dye k mete moun yo ansanm. 3, Bondye apwouve jan yo ye a, jan y ap viv la. Nan Kantik dè Kantik chapit 5 vèsè premye, Bib la di se pou nou fè lanmou jiskaske nou sou. Se Bib la k di l. E se Salomon, sèvitè Letènèl k ap pale la, ki ekri Kantik dè Kantik, e l ap pale anba onksyon Sentespri. W ap wè d'une part Salomon qui se présente comme étant le fiancé, ap dekri tout dousè madanm ni genyen. W ap wè yon lòt bò la Sinamit k ap dekri tout dousè kòman Salomon dous tou li menm. Epi kounye a ou di w gen yon gwoup chantè ki se lè sanba, lè w ap li vèsyon kreyòl la, ki di sanba yo pran chante, mesye dam fè lanmou, fè lanmou, fè lanmou jouk nou sou. Menm jan kòm òm de Dye, m gen dwa ap lapriyè jiskaske m ap bave devan Bondye a, m gen dwa ap li Bib mwen jiskaske m santi m transfòme m pa sou tè a. Bib la di tou moun ki nan Bondye yo, moun ki gen kominyon a Bondye yo, moun k ap pratike lapawòl yo, moun ki nan levanjil yo, moun ki espirityèl tout bon vre yo, lè y ap fè lanmou, yo fè lanmou jiskaske yo sou, paske lanmou e nan Bondye l soti. Kantik dè Kantik chapitre 5 vèsè premye. Fè lanmou jiskaske nou sou. De moun k ap fè lanmou jiskaske yo sou. M pa gen di w ki longè lanmou, ki kalite, ki modèl lanmou yo fè. E pa bay bay gwo sore nan pwotestan a koupi m chaye w, prenti w la, ranje w la, vini, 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 cheri m anvi w. E pa bagay sa n ap pale la. Bay bay gwo sore, gwo po, gwo zòtèy, gwo soulye. Kon se de fanm tou sa, li mete kò w tou rèd. Tou rèd. Tou rèd. Epi yo dakò chaje yo a vre. Y ap pale de afè fè lanmou. On fè lanmou, on lanmou, on lanmou ka fè 3 zè tan, 4 è tan, 5 è tan, 6 è tan, poko janm gen ak seksyèl. Nan ti manyen, nan ti pase men, nan ti bo, nan ti lang k ap souse zòrèy, anba kou, zepòl, k ap souse tete. monte, eksetera, k desann dans les appareils, n'est-ce pas? Ou konprann? Sa Bib la di nan Cantique des Cantiques chapitre 5, nou pa menm nan ak seksyèl la non, fè lanmou jiskaske nou sou, se sa la parole de Dieu di. Donk fè lanmou n'est pas du diable mezanmi. Moun yo tèlman marann anndan legliz, moun yo tèlman vin mons, moun yo tèlman vin tchyak, yo vin baka, moun yo granmoun pa fòs. Avan yo wè jèn fi an la, ou wè l nan inivèsite a, ou wè l lekòl la, nan travay la, ou wè l byen bwòdè, byen bèl, byen fre, byen jèn. Timoun nan li p marye l granmoun. Li p marye l granmoun wi. Tèlman legliz la, e vre frè pa m, tèlman legliz la se yon bagay gwo sore k ap regle, se yon bagay gwo po, gwo pans k ap regle, yon bagay gwo soulye, gwo zòtèy k ap regle, w ap gad nèg la k tounen lepè, nèg la konvèti, l fin marye, nèg la vin pi granmoun ke papa l ki nan mond lan, jèn fi an vin pi granmoun ke grann li, m pa menm di manman l non, ke grann li l granmoun pase l. Hein? Vin pi granmoun pase grann li. Cantique des Cantiques, chapitre 5, vèsè premye a kontinye. Bib la di se pou nou fè lanmou jiskaske n sou. De moun k ap fè lanmou jiskaske yo sou, e pa ti sousad ase k gen. E se pa nenpòt kèl ti sousad. E y a plizyè de sè piti sousad. De moun k ap fè lanmou jiskaske yo sou. Nan 1 Korentyen 7, frè Pòl di, 1 Korentyen chapitre 7. N ap vin sou sa nan anatemi a. Frè Pòl di kò madanm nan se pou mari l, li fè sa l vle avè l. Mezanmi. Kò mari a, lè yo di m kò a, pwotestan gen yon pwoblèm. Afè vajen a peni an, se dyab ki, e konsa pwotestan konprann li. Bagay la du diable on dirait, afè sèks la du diable. Bib la di kò mari a. Salomon ap pale nan Kantik dè Kantik, Salomon di, M analize, m egzamine mennaj mwen. Konsa l di l wi, M egzamine mennaj mwen, sot nan zòtèy pye l rive nan pwent cheve l, li pa gen okenn defo nan kò l. Donk se pou yon fanm fè efò, san w pa tonbe nan mondanite, san w pa tonbe nan vanite, san w pa al nan makiye, fè makak, fè madigra tankou bon mas, e pou yon fanm fè efò a kò l pou mari l pa gen defo nan kò l. E sa Salomon di wi, òm de Dye a di, òm espirityèl la, nèg Bondye twouve ki diy pou fè tanp pou li a, nèg Bondye wè men l pi pwòp ke David la, ke Bondye chwazi l la, Bib la di l egzamine mennaj li, li k ap pale, l di m egzamine mennaj mwen, sot nan zòtèy li al nan pwent cheve l, m pa jwenn okenn defo. Nan okenn defo a, gon pakèt bagay sa yo pa di non. Lè w rive nan aparèy la, gen de aparèy k ap bay pwoblèm Zeus. Gen de aparèy ki bay anpil pwoblèm. Gen aparèy moun antre, moun soti. Mwen nèg yo pa konn ap plenyen ban mwen. Toutan m ap fè fòmasyon nan legliz, gen pawòl nèg yo pale m pa ka pale la. Gen de aparèy ou antre soti, on di ou pa chèche aparèy la, ou pa wè mo aparèy la non. Tèlman aparèy la lib, aparèy la vag, aparèy la san cham, san plezi, san anyen. Tout angrenay aparèy la fin. Non, non. Gon jan w pran swen bagay yo. Sa vle di soti nan zòtèy al nan pwent cheve, m pa jwenn okenn defo nan mennaj mwen. Pawòl espirityèl n ap pale la. E sa k terib la? Anndan Bib la nou ye la. Anndan Bib la, ni nan Kantik dè Kantik chapitre 4 vèsè 10, 11, nan Kantik dè Kantik chapitre 5 vèsè 8 a kontinye, tout chapit 3, chapit 4 la, se bèl pawòl. Gad kijan liv la kòmanse, chapit premye vèsè 1, 2. Salomon fin di Kantik de Salomon etsetera, vèsè 2 a di, Beze m, bo m ak tout kalite bo, bo m tout nan mwen menm, bo m, bo m, bo m, e qu'il me baise des baisers de sa bouche. Konsa liv la kòmanse wi, et ce livre a été jugé digne de faire partie des livres canoniques de la Bible hébraïque, c'est un livre divinement inspiré, c'est un livre spirituel, se yon liv Sentespri siyen lè pou l ekri, li siyen pandan l ap ekri, e l siyen yon twazyèm fwa lè liv la fin ekri. Kantik dè Kantik chapitre 5 vèsè premye a kontinye, Bib la di pou nou fè lanmou depi nou lejitim nan je Bondye, pou n fè lanmou jiskaske n sou. M sonje m t ap fè yon fòmasyon nan lig pastè a yon lè, m te di m konn fè sizètan, uitètan ap fè lanmou a madanm mwen, tout nèg sezi. Tande m fè uitètan ap fè lanmou, ou konnen. Alò, uitètan ap fè lanmou, voye pikwa. Non, non. Fè lanmou pa vle di voye pikwa. Fè lanmou pa vle di pile ni pistach, ni epis. Pa vle di pile tonmtonm. Fè lanmou gon pakèt bagay ladan li, depi nan dyalòg, depi nan pale, nan manyen, nan bo, nan karese, nan souse, epi w rive on kote, dayè m tou di l, on gason k ap fè lanmou a on fanm, ou pran de salin ou, ou antre lakrèt a pye wo, e si e pa t levanjil la k te di marye marye nèt, fò ta revoke w. Ou pa wè nou antre lakrèt a pye wo. Lè yon gason ap fè lanmou avèk yon fanm, yon gason espirityèl tout bon vre, l ap fè lanmou a yon fanm, se fanm nan ki met men sou Desalin, epi l di lakèt a pye dwat. Se fanm nan k pou rive yon kote pou l mande pou Desalin met tèt li drèt lakèt a pye w. La 689 èm édition de l'émission Koze Legliz sur la radio télé Évolution Inter. Èske yon fanm ka fè ti bèf pou mari l? Èske yon mari ka fè ti bèf pou madanm ni? De moun k ap fè lanmou k tèl fè lanmou ke yo sou ti bèf serans, sou sad serans.